Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Fanatik Jean Marc Production yo, nouvo bagay, nou ka wè jan m ye. So, m vin remèsye nou an gwo e an detay. Avan tou, fò m ka di nou sa, nouvo esplogan k ap disponib, mayo, tout bagay nan pwodiksyon an. Humm Ayisyen! E m pral ba nou definisyon an lè n di humm Ayisyen! N ap gen mayo, logo, tout bagay pou nou poste sou paj YouTube la pou fanatik yo sipòte pwodiksyon an. E fò m ka di nou sa mezanmi, nan moman mond lan p ap chanje. Eseye adapte w ansanm avèk mond lan. Ou konprann? Tout prensip k ap vini yo, adapte w. M di nou sa wi. Yon bagay ki trè senp. E m panse tout jèn ki gon ide, ki gon objektif, ki vrèman pozitif, n ap wè sa. Nan moman epidemi an, tout gran antreprenè, tout gran antreprenè, gran biznismann pa deside envesti ankò pa rapò avèk epidemi an. Oke? Ou menm ki ti jèn k ap fonksyone, pa eseye rete gade san w pa mete kòmsi, so, eseye aprann de vi sa k ap vin kounye a. Paske gran antreprenè yo ba nou kote pou nou pase paske yo pa deside envesti ankò. Yo pèdi twòp kòb. Men nou menm ki jèn nan moman, pa chita gade, fè efò pou nou wè si n te ka rive nan yon pozisyon. But, mwen menm k ap di l la, pa genyen non, men nou vle fè efò pa rapò avèk kote n te ye a e kote nou vle rive a. Ok! Humm Ayisyen! Zanmi k te trèt ou a, ou pa menm bezwen nan pale ansanm avè l non, annik vire do ba li, humm Ayisyen! Ok, fò m ka di nou sa, Jean Marc Production, nouvo pwojè, bagay klasik, nan moman. L'obstacle de l'amour, ekri pa Maestro Jervens, Alex, Jean Marc, Don Pablo. A vle di, non sa yo nou ba ou a se 2 moun sèlman. Se 2 moun ki pral fè aktyalite nan moman anndan pwodiksyon an. M di nou sa. Humm Ayisyen, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, pa neglije fè sa pou nou, paske nou renmen w. Toutotan ke w renmen moun nan vi a la pou vin pi bèl. E zanmi m m ap di w sa, kote w ye a, fè tèt ou bèl. Gade trèt ki bò kote w la. Humm Ayisyen! Epi vire do ba li.